Wè, e bonswa, bonswa avèk tout zanmi ayisyen k ap tande odyo sa. Se vrèman, vrèman, vrèman enpòtan pou chak grenn nan nou, ayisyen ki isit o Brezil, ki an Ayiti, kèlkeswa kote w ye w ap tande nou an, pou mesaj sa ou fè l pase avèk tout lòt zanmi w. Ou menm k ap tande, ki se bon zanmi nou, e ki pral ekri nou sou WhatsApp, nou tou di w nou p ap reponn ou. N ap reponn ou sèlman lè ou voye e moutre nou kote ke ou pataje odyo sa nan plizyè gwoup avèk plizyè zanmi ki sou kontak ou. Lè sa, n ap kontinye kominike sou dosye sa. E fòk nou di nou konnen gen yon dekrè ki te sòti semèn pase yo, kote ke ministè jistis sòti l. E fòk nou di w, dekrè sa, lè anpil Ayisyen t ap antre an kontak ansanm avèk nou, nou te gentan konnen gen yon dekrè k ap sòti. Donk, vrèman vre l sòti. Depi vandredi pase, nou te ansanm avèk responsab lan. E depi avan tou li te anchaje chaj li, nou te anonse l, nou te di, e nou gen demann ke n ap fè l. Sou demann nou, nou te di nou bezwen yon dekrè ki kapab pèmèt tout pwosesis yo fèt isit o Brezil. Vrèman vre, gen yon dekrè ki sòti aktyèlman la. Tout demach yo ap fèt isit o Brezil. Donk, an prensip, moun nan p ap bezwen ale nan OIM ankò, l p ap bezwen al pase plis pil mizè. Menm jan ou menm ki o Brezil, ou gen pou lè w pral depoze rezidans ou moute sou yon sit, ou pran randevou pou tout bagay, se de menm tou, ebyen w ap fè l menm jan pou moun ou an ki an Ayiti, w ap pran randevou pou li, pou tout bagay kòmsi pou l gentan gen rezidans li depi avan l vin isit. Kounye a, apre w fin gen dokiman sa nan men w depi ministè jistis isit asepte w, menm ministè jistis ap make yon randevou pou ou nan anbasad la an Ayiti. Ou pa pral, ou pa gen de twa vwayaj ke w pral fè ladan l. W ap nèk ale yo ba w, yo ba w viza w epi w vin isit. Okontrè, ministè jistis t ap goumen anpil pou l fè Ayisyen yo vini san viza. Men, ministè relasyon eksteryè pa dakò. Donk, jan nou di w lan, moun ki responsab la se yon moun ki rekonèt imigran ayisyen yo anpil, li tande, alò, nou fè demann sa yo anpil bò kote l, e li asepte yo. Menm pou kesyon tach ou ta dwe gen pou peye a, ou p ap bezwen peye l ankò paske gen demann ki fèt pou pa bezwen peye l. Donk, jan nou di l la, ou menm ki isit sèlman, ou ap gen tèm ke w ap siyen pou pran responsabilite, pou montre ke moun k ap vini an, l ap sou responsabilite w, e non sèlman tou dokiman ke w ap prezante yo pou di moun sa se fanmi w lan, se ou menm k ap siyen ki pou di se verite yo ye. Kidonk, ou pa gen dwa antre nan fwod ansanm avèk yo. Donk, dekrè sa a, n ap tou di w li. Li sòti, men li poko antre an aplikasyon. L ap antre an aplikasyon apre 30 jou. Dekrè sa a, apre 30 jou sa a l an aplikasyon, li la pou jis desanm 2024. E jan nou di w la, ou menm k ap tande l, pataje l avèk de zanmi w avan w antre an kontak ansanm avèk nou, ou menm ki gen WhatsApp nou, oubyen kote nou pataje l la, e ou kapab kite yon kòmantè pou nou, epi pataje l avèk plizyè zanmi w avan ke w antre an kontak avèk sou WhatsApp nou. W ap voye montre nou kote w pataje l nan plizyè lis zanmi w yon fason pou n kapab fè mesaj sa a pase kote ke s on sous de verite li ye. Donk, dekrè sa a, li fin pibliye, alò, mwen resevwa l sou WhatsApp mwen ansanm avèk mesaj tèks, vokal e apèl pou eksplike m tout pwosesis lan nèt e pou di m tou, selon demand mwen te fè, men kisa, men kisa, men kisa, men kisa ke yo fè. Donk, nan sans sa a, jan ke nou di l, rete ansanm avèk nou pou kesyon dekrè sa a, pou nou kapab ba w plis esplikasyon. Nou pral gen yon live ke n ap fè vandredi avèk 2 jèn brezilyèn ki etidye syans jiridik isit, k ap travay nan gouvèneman an. Donk, pou yo eksplike pi byen dekrè sa a, kòman pwosedi yo ap ye, kòman oryantasyon yo ap ye. Nou di l ankò, tout pwosesis yo ap fèt isit o Brezil, ou p ap bezwen ale pase mizè anbasad la an Ayiti. Tout pwosesis yo ap fèt isit o Brezil. E mwen gen yon tèks nan men m, m pa t ap menm bezwen ale li dekrè a pou nou. Donk, e se sa, jan m di l la rezime, e sa ki sòti an, l ap antre an vigè 30 jou aprè, ok? E posibilite pou izansyon, kòmsi pou moun pa bezwen peye tach la, ok, e sa, demann sa la tou, li fèt ladan l tou. E moun ki nan Brezil la, kòmsi se li menm k ap rele fanmi l ki an Ayiti. Donk, e l ap responsabilize pou tout dokiman yo, li menm k ap fè tout demach yo isit sou sit ministè jistis, gen yon depatman egzakteman ki rele C, ki rele SEI, SEI. Ok? Se sou li menm, epi avèk sa, n ap avanse. Li gen relasyon avèk ministè afè eksteryè osi. Donk, mwen panse avèk sa, jan w wè tèks la soti nan ministè jistis li vin jwenn mwen, Li di yon imigran p ap bezwen ale nan OIM e BVAC pou al chita fè va e vyen nan anbasad la. Donk, in fwa ke ou fin regle kesyon rezidans pou moun ou an, in fwa ke ou fin regle rezidans pou moun ou an pandan ke ou isit o Brezil, donk, randevou ap pran otomatik anbasad la. Jan nou di a, vandredi n ap fè yon live sou sa, n ap ba w plis enfòmasyon sou sa. E donk, pataje l avèk zanmi yo, epi e ou menm tou pou n kapab antre an kontak ansanm avèk ou pou n reponn ou.